Kòman w ye? Mwen anfòm wi. M pa wè w non. Mwen la cheri, sa fè lontan wi. Mwen menm tou wi. Tèt chaje. Kounye a kote w ap bay la? Ah, la kay yon ti zanmi m ta prale la. Devan la m ap rive wi. Ah, ok Lanlan, pa gen pwoblèm non. E koulye a la, ou gon zanmi w vle bò isi a? Wi, m pral kote zanmi m devan la. Ah. Ok. Ebyen dakò la. M a wè w ankò cheri. Dakò koko. Bonswa Islande, sa k ap fèt? Anfòm wi, sa fè lontan wi m pa wè. Bon, anpil tan wi, m pa konn sa k pase, ou nan travay kounya ki fè n pa kwaze fasil. Non, ou konnen, ou pa poze non, ou pa mache. Ok, ok, ok. Alò sa kote w ap bay la? Bon, ou konnen m sou wout la la, bon m gon zanmi m bay sa yo ki rele Junior ki gon erè k pase li. M ap mache la pou m wè si m te ka kontre a misye. Depi lè erè a fin pase a, m poko janm ka kontre ansanm avè l. Tankou m pa konn si w rekonèt li paske w gen dwa pa soti e m pa wè w fasil. Ou pa rekonèt li? Non, ou konnen m pa tèlman mache tou. M konn tande pale de moun sa wi. De Junior a, ou konnen m pa mache. Sa fè lontan m pa wè l nan zòn nan tou. Men ou pa di sa k pase l, sa w gen avè l? Bon, se yon kesyon de afè vwazin, vwazin, misye te chita ap anmègde bagay sa yo, genlè mari vwazin nan ki vin arive kite ansanm avè l. E la ou konnen gason, li vin arive renmen vwazin nan, men vwazin nan genlè pa renmen sans misye poutèt misye te konn sèvi avè l anndan kay li ap manje bwè. Epi sa vin Pran lari. Vin pran lari bagay sa yo, vwazin nan vin arive nan diskisyon, m menm arive tande vwazin nan ba l kalòt, men depi lè m ap chèche l pou m ta mande l De ki fason l arive pran kalòt nan men vwazin nan? Bon, jiskesi m poko ka retwouve l. Oh, tèt chaje. Jan de bagay sa yo bagay ki dwòl li ye wi. Men m pa wè l, sa fè kèk tan ou konnen m pa mache m pa wè l ditou non. Ah bon, ok. Ebyen, apre sa menm, di m non, kòman mari w ye, pitit ou, bagay sa yo, tout anfòm? Anfòm wi, gras a Dye. M konnen yo la. Ah, ok, ok. Apre sa, mari a menm, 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 li nan travay? Wi, l ap travay. Ok. Pa gen tan. Bon, ou sou wout la la, jan m wè a la, byen fre, bagay byen abiye. Kote kèk moun ou pral la? Ah non, devan la m ap rive wi. Ah, ok, m kontan sa. Ebyen bon, m ap jis stil mache pou m wè si m gen dwa retwouve l bagay sa yo. Si m te konn kay li, m ta pral lakay li, m pa konn kay li. Non, ou kapab rankontre, gen moun ki devan la. Wi, kanmenm. Ou kapab fè yon ti mache, petèt li ta bò kote l rete. Ok, m gen dwa rankontre ansanm avè l. Ebyen bon, m kontan wè w, yon lòt fwa m ta renmen wè w ankò wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Men se premyè fwa depi m fèt m jwenn tonton m yo pale m anpil malpwòpte konsa. Vye mouchwa nèg yo pran pou panse ke m ap kwè nan vye mouchwa yo a. Kèt! Yon bèl moun konsa menm fin rankontre ansanm avè l, di ke li gen mari, m gen dwa pa rekonèt mari a, m jis mande l pou li pou kòm s on moun m konn wè. Ban m fè yon retounen m rive, menm nimewo telefòn li, li te ka pataje ansanm avè m. Ey! Ban m pale w silvouplè. Jis yon bagay m t ap eseye di w, m pa kwè sa te ka deranje w kòmsi se zanmi nou ye, ou ka jis pataje nimewo w ansanm avè m. Epoutan telefòn nan pa sou mwen la non. Sa vle di ou konnen m pa kenbe nimewo a nan tèt mwen. M pa konn si sa p ap deranje w lè n rankontre yon lòt fwa si m ka ba ou l. Ou si sa depi w rankontre ansanm avè m yon lòt fwa w ap fè m kado l? Wi, sa pa pwoblèm, m ap fè w kado l. Bon, nan moman m arive mande w nimewo telefòn ou, ou konnen jis. Yo toujou di sa, gen yon moun ou wè k arive mande w nimewo telefòn ou, gen dwa se pou yon zanmi, men gen dwa se pou yon lòt bagay ki plis konplike. Non, m pa panse sa tou. E vre? Non. Ou kwè sa? Non. Kòm se di m, men m ap priye Bondye pou w ta fè m gade nimewo telefòn nan. Byen, ok. Ok. Dakò. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa. Dakò. Dakò. Bèl demwazèl konsa, m rankontre l, m pa konn fè erè sa yo non pou m mande yon moun nimewo l pou l di m l a ban mwen aprè oswa l bliye nimewo a. Kòman sa? Li pa deside ban mwen oswa l gen dwa jis ap swiv pou l wè ki jan de moun mwen ye. Bon, m p ap dekouraje kanmenm, m kwè m gen dwa rankontre l yon lòt fwa, li gen dwa ban mwen. Ban m deplase. M santi sa biza wi. Yon moun pa ka annik kwaze w konsa pou l jis di ba w nimewo telefòn. Antouka, Kapab se yon bagay serye, wi. Men relasyon pa m, sa p ap tèlman mache pase sa. Depi m rankontre l, antouka, m ap pran chans lan, m ap ba l nimewo a. Antouka, m pa gen pwoblèm ak sa non. Paske yo toujou di w se yo menm ki Bondye, se yo menm ki fèt, se yo menm ki sesi. Oh! E ou menm kote w ap parèt ou an soudin, ou an kachèt sou moun konsa. Tout kote m yo nan mouda Melka. Oh! Gade kòman misye sou moun mesye. Voye mache, lari sa e pou ou. Ban m di w menm. Nan tout ti forè m ye, nan tout ti tou bwa m ye. Gad fòm griyen dan. E sa w gen la? Sa k ou grangou? A bon tounen w dejwe w menm. Pa ki fason? Gade eta nèg la mesye gade. Wè lòt jou yon volim malpwòpte m te di w lòl bat pou m pa di w plis ke sa non. Depi lè l lage nan afè koze vwazin tèt li tou grenn li pap penyen tèt li, li pap benyen. Gade. Kite m konsa, kite m, ban m di w. Talè, anvan sa tou, talè. Ou gen vizyon vwazin nan anpil wi. Fèmen dyòl ou. Apa m tande vwazin nan manke touye w avan. E pat sa pou l te pase non. Sa sa revyen dyòl ou. Sa sa mele w. Bon sou moun ou yo Sa sa gade w. Lè yo pale ou pa tande. Gade, gade eta nèg la te. Ban m di w byen Elga. Si w vle m byen avè w kòm e m wè w ap parèt la an soudin, an kachèt, fò di w konnen se yon moun k ap vòlè. Si se wout ou w ap fè pase, pase ale oubyen ban m chans, ban m lè pou m viv atò. M ap mache, m ap gade wè si m pa gen kontwòl kèk moun pa men lè m gade m wè e ou sa k kanpe, ou menm sa a wi ki kanpe la. Pa fè m malpwòpte sa menn. Lè w wè m ap pale ou pa konn sa m ap di w ap parèt an soudin. Talè konsa w ay mache fè moun pou mwen di w tande m ap pale sesi, m ap pale de sela. Kounya yon ti jèn tankou w, ou pa gen sèvis pou w regle, ou pa al travay menm ou menm? Ban m sèvis, ban m sèvis, ban m sèvis. Ki sèvis ou? Ban m sèvis. E moun kou wè yo bay sèvis la bon pou yon vye mouda vwazin, vwazin. Pou fè vwazin nan kounye la lave men nan figi w ti jèn ou ye. Ap fè fi ap lave men nan. Ou pa wont kounya gade eta misye ey. Ban m di w byen. Sa vle di Elga, akòz vwazin sa, m nan raje, kite w nan mouda m. M vire, ou nan mouda m. M ay watè, nou nan mouda m. Men kite m anpè non pou m viv lavi m, pou m santi m alèz non. Nou gen m, kòman m te ka di sa, nou gen m san souf, nou gen m tankou s on moun n ap veye, tankou yo bay siveye. Nou aprann gen m anpè non. Bon, mwen menm jiskesi m ap mache la m pa menm sou bò w menm. Se lè e devenn nan k nan mouda w w ap kache pou nou pa wè w, tout kote w pase w vin kontre avè nou. Paske la s on lari piblik li ye, mache m ap mache. M sou wout la la m ap mache, m ap gade alantou yo bagay sa yo. Kote m wè si m pa wè kèk ti ledi bagay. Mwen m ap vin la serye m konn s on fanm ki kanpe la e lè m wè yo maske kò w la kòm on vye vakabon, vye bandi sansal. Ou kanpe kò w la kounye la m vin wè w la m tonbe ap griyen dan m. Kounye a la m wè w tonbe w ap manke m dega bagay sa yo. Men w genlè pa ou p ap janm kite w menm. Vwazin nan k ap fè w kite soumoun. E pa lòt moun non vwazin nan. L kòmanse avè w bon l poko fini. Se Junior pa janm wè Junior menm. Junior fin fache ansanm avèm. Tout sa m fè m wè si m wè Junior m pa janm wè Junior. Men nan palan de sa tou fè m wè si m wè ti dam nan pou m jis pale ansanm avèl pou Junior tou paske m wè misye vle fou. Konprann? Bonswa cheri. Bonswa. Ou anfòm? Anfòm gras a Dye. Mwen trè byen ak gras Bondye. Men, se pa ou menm Junior ap pale ansanm avèy la? Wi, se mwen menm. Men, kisa w gen ansanm avèk Junior? Junior pa pèmèt. E mwen menm, an nou di se mwen menm lakay mwen Junior leve. L alèz ak mari l, dèske l wè mari l. Fon ti soti. Paske ou konnen de ak lang pa konn pa mòde. Wi. Mwen mari m nan ti diskisyon, li fon ti deplase. Junior pa wont, li vin mande m fanm. Ban m di w, ou di vwazin nan k ap fè m kite, ou wè m nan lari a tankou yon ti vakabon sansal, yon ti. Ban m di w byen, èske se fanmi ou pa gen? Elga, m ka fè nou kite m an repo. Wè jodi a, m gen may kot tonton m yo anba a. E m gen pou m jwenn ak Islande tou. Wè Islande m konnen vrèman grenn zanmi. Si Islande ap griyen dan sou mwen, jan ke w ap griyen dan sou mwen konsa, m ap fè gwo kaka avè l wi. Gwo zen wi. A vle di bon m di w, e de vye tonton vye malfektè sal yo w konnen w gen anba nan ravin nan, ki toujou chita bò chemen an la bò ti karanpa y ap radote avèk vye mouchwa fè malfekte sal. E yo menm ou panse w genyen ki fè w ap kale mouda w ap pwomennen fè sa w vle nan savann nan la? Se pa yo m genyen Elga, se pa yo m genyen. Cheri ban m di yon bagay. Ou wè lanmou? Lanmou ka voye w al tiye tèt ou. Lanmou ka voye w al fè sa pou pa t fè. Mwen jwenn Junior, m ap pale ansanm avèk Junior. Mwen menm se zanmi Junior. Mwen jwenn Junior, m ap pale ansanm avèk Junior. Nan fason ke Junior pale ansanm avè m nan, bon sanble si l te ka voye kou sou mwen, li t ap bat mwen. E mwen menm sèl sa m te gen dwa di w, ou ka wè yon moun te ret menm kote ansanm avè w, t ap manje menm kote ansanm avè w, e poutan li te gentan gen yon santiman pou ou. Men santiman sa li te gen pou ou a, ou pa t janm okouran de sa. Men moman li vin fè w wè santiman sa li gen pou ou a, pa jis fache ansanm avè l cheri. Non, lanmou Junior a pa pou mwen. Junior se timoun ki leve nan plat men li ye. Se mwen m k ap ba Junior ti rad pou l mete, mwen m k ap ba l manje. Mwen m ap fè seri de bagay pou Junior. M pa rete kwè jounen jodi a se mwen menm yo ta ka wè pou fanm. Ban m di w byen, Gen tonton ti mizè wap gade la. Nèg sa m pa kole mouda ansanm avè non. Nèg sa yo, yo ka fè w tounen bèf gwo jounen wi. Yo ka fè w tounen chat gwo jounen wi. Kite mele mouda m a vye malfektè w yo. Yo wè moun, yo konn moun. Ok, antoulèka tonton di a, m ale tande kòm ou te wè m te la, ou gen m halto menn. Ou gen m, kòman m te ka di sa, ou gen m an pèsekisyon. Men chèche travay pou fè. Oubyen si w pa jwenn travay, poutèt Bondye. Apre sa, m ap rele manman m pou ou. M gen de vye beny lakay la, m a ba w netwaye yo. Ok cheri. Bon, men met sa nan lide w tou, tout fwa ke yon moun renmen w, li ka fè sa k posib pou l wè si li pa kapab genyen w. E tou, lè yon moun renmen w tou, pa janm chwazi repouse. Non mwen, wè, wè, Junior. Li te kòmanse pale koulè la, lò, li di ke sa, li di non la. Monchè, lè m ap gade lè a misye vre, misye dezòd wi, si misye pa t dezòd, monchè te sipoze tande sa m ta fè a pou l deranje bagay la. Ou pa tande di m bèt nan? Fò, misye sa, li maledve. Malgre sa, li maledve pa sou. Malgre sa, premye. Nou kòmanse antre nan laj granmoun. M pote anpil bagay sot lòt bwa. M bliye m pa t bò li lòt jou. M bliye m pote linèt pou linèt. Paske tout sa w ap fè, yon moun renmen w. Pa jis fè, pa jis wè ke ou t ap pran swen de li, ou t ap okipe moun sa, pou jis chwazi di konsa non, mwen p ap ka met moun sa nan vi m. Pa janm met sa nan lide w. Ou wè lanmou, lanmou ka fè w fè sa pou w pa t chèche. Ou wè sèl konsèy m ta ba w, silvouplè rann mwen sèvis la. Pa repouse m. Gade yon bèl linèt misye pote vre mesye. Sa e minèt? Gade yon minèt mesye. M achte, m achte vye. An koze yo pwodui bagay sa yo lòt bò a tou. Gade koze mesye. Yo rele yo bannann flout. Mesye, sa se an anglè yo di bagay sa oswa franswa? Fò di m vre. E isit kòman yo rele yo? Isit moun konn yo rele sa zanboka. Konbyen lòt bò bagay lòt bò toujou konplike. Sa vle di lè ou rive lòt bò. Bonswa tonton, bonswa tonton, bonswa tonton. Bonswa tonton. Bonswa tonton. Kòman ou ye pitanm? M anfòm, m anfòm. Ban m chita bò nou. Kite misye chita pou li esplike nou. Sa k pase ki fè ou te ale lòt bò? Pase mwen. Mwen gade misye, gade misye mesye. Ti mizè ou mèt vin chita la. Gade misye mesye. Ansanm avè w. Jis pou pa fè sa pou pa fè. Zanmi m eskize m wi. Ou wè si te Junior pou m ta frekante nan lavi pa m, prefere m pran papa m oswa m pran yon gwo mal chen. Junior pa moun. Sak pase? Sak pase? Se mèt m ye tonton, se mèt m ye. Men ou dezòd vre, si Junior. Li te wè nou depi lòt jou li pa wè nou. Lè w vini, vin salye nou nòmal. Enben m pa salye nou. Al salye bèt paran yo. Se ajenou pou m te met nan pye nou pou m te salye nou. N ap fè yon bagay pou ou, ou di m ti demwazèl ban w yon kalòt. Si n ap fè yon bagay pou ou, ou pa sipoze vire kò w ale. Sa vle di menm gen ti mizè la, mouche fache anpil wi. Oh! Cheri, kèlke gwosè pawòl sa w di? Non, m pa fin renmen sa w di a non. Sa se yon pi gwo pawòl ou di la wi. Cheri ban m di w yon bagay, ou wè sèl konsèy m ka pote pou ou? Pawòl sa pa retounen di ankò. Paske se yon bagay, gen gason, sa w di a gen gason ki ka fè w peye sa w di a. Fache tonton, m pa vin mande nou sa jodi a paske m pa. Gade yon bèl grenn linèt li pote pou nou, linèt an. Ban m wè tonton, ban m wè. Bon bagay wi. Li pote espesyal, bagay sa se laj ameriken. Bon bagay wi, bon bagay. Bagay sa sanble a bagay chen mete wi tonton. 1000 dola m achte, 1000 dola m achte. Li di m si se bagay chen, chen mete wi. Kòm li mete nan jay li ameriken nan chen. Bon, ou te ka frekan pou yon granmoun konm sa pou te bagay sa pou mete nan vizaj ou. Tonton, ann kite sa tonton, ann kite sa. Ok, gason. E kote nou vini la, paske m gentan fouye pye m nan dlo. Wi, gen. Men kòm se ansanm avè m ou pale sa, m pa swete w pou ta retounen pale sa ansanm avè Junior. Paske konnen Junior se yon gason li ye. Ou ka menm di sa epi li chwazi pran w jan ke ou vle. Mwen konsèy m ta pote pou ou, ou te ka sèl, E jis pale ansanm avè l. E swiv li tou pou wè èske si li renmen w vre. Sèl konsèy sa m ta pote pou ou. Antouka zanmi m, konsèy w ap ban mwen an m pa renmen l. M pa renmen l menm ditou. Paske si te pa t pou Bondye avantyè Junior fè kadejak sou mwen. Mwen vrèman jwenn li nan lari a, li vrèman nève sou mwen. Yon kalòt m ba li. Nan dlo ki bò frè Polo a? Nan dlo anba, laka Djokanbre? Tonton, tonton, se bagay m te viv vle pou nou te fè pou mwen an, nou t ap pase m yon vye mouchwa sal nan men nou. M te gentan soti pou sa. E yo mande m 18800 dola 5 goud ameriken. M vin dèyè nan men nou pou nou ka, pou m wè si m a jwenn li. Li mande ou men. 18000 dola, kòman w di yo mande w? 18800 dola e 5 goud ameriken. Ou pa bay li? Pou m ka fè. Li pa bay li, mande si pa bay li. Men ou se ou menm ki soti Miami ou bay. Si m jwenn dola m bay. Se vre, tonton ti mizè, se vre, se moun ki sot Miami. Non, se sa, si m jwenn dola m bay ou ka bay rès la. Vòlò m vòlò lòt bra. Non, se mwen an m soti ou ki fè kisa? Pi fè kisa? Ou mèt ban m 5 dola ameriken, ou mèt ban m 18800 dola. Èske se yon kay li achte? Bay randevou pou vin ban ti kinanm nan. M pa konn pou ou wi, paske se pitit ou ye, ou ka fè sa pou li. Pou fè kisa? Kalòt la Sophie ka nan di jodi a, li mande fi. Epi li bay kwa ou? Men ou pale yon lòt ton. Ou wè kòman li parèt sou nou, li sale. Ou sou manti, si se pa de zòt sa yo fè tout bagay li vòlò. Li pa sou nou an chwal, li sale nan bouch. Sa vle di tonton. Fò w poze w, fò w poze w. Si se nan fason sa, m pap dakò non. M pa ka dakò bagay sa. Wè Junior, wè Junior. Tonton, tonton, nou mèt tou ban mwen, bon nou gen nan pòch nou, bon. Pa manyen pòch a timoun ou ye, pa manyen pòch a granmoun. Se konsa bagay la ye. Kite pipi ba w kòb la. Epi si w bay kòb la ou menm, bay kòb la ou menm. Si w ba li. Pa gen kounya. Tonton, ou pa janm gen kòb, ou toujou pa janm gen kòb, ou toujou pa janm gen kòb. Ou toujou pa janm gen kòb. Kan m tande rele pou kòb la, lè m ap chache l ban mwen. Y al anba, y al anba. Lòt jou y al anba, e premye nan pran moun. Bout valiz la, bout boure. Wè jodi a, li pa vini, li pa vini avèk. An plis, sa di, lè m te wè w la, se valiz ou te pran bagay moun yo ba vre. Mwen ap pran moun yo bat li, yo bat li. Rad mwen m te mete ladan, poutèt matant Kòlisan te mete m deyò lakay la wi. W ap fè anmi, w ap fè dezòd, w ap leve tapiray, w ap pase dwèt ou devan asyèt manjay. Ah, w ap niche krèm a lèt ay. Ki krèm a lèt ay sa, tonton? Ou konnen lèt la depi gentan bouyi, li pa gen de krèm. Bèbè fè la fè pitit. Bèbè fè la fè pitit. Anben, swete i ka fè. Lèt la pa gen de krèm. Depi ou pran krèm nan, wi. Ti visye ye, ti visye yo ye, tout timoun sa yo. Si m visye, se nou menm ki enskri m. E fout nou menm ki enskri m. Se nou menm ki enskri m, se tonton nou ye. Si n ap ban m ti kòb la, ban mwen, apre sa m fout ale ale mwen, n ap fè m kriye. N ap fè w toutouni la ankò. Mwen Junior, Junior, ou te sipoze demaske w devan m la. Ah, sa se derespektan, monchè. Kòman pou m demaske devan an ti kòb la, mwen menm m pa jwenn li. Bonswa Isla. Bonswa cheri, kòman ou ye? M anfòm bebe, ou menm kòman? Sa fè lontan wi. Sa fè de tan wi depi nou pa wè, apre sa sa w regle menm? Ou konnen m la, m poze m gon rimè m tande k ap kouri nan lari sa menm. Sa k pase? Bon, menm ou tande rimè sa tou Isla? Wi. E pou byen di w, mwen se yon ti nonm ki vrèman sansib pou vwazin nan Isla. Depi lè m rankontre avèk vwazin nan, lè m wè vwazin nan, pou fòm vwazin nan, pou dèyè kay vwazin nan, m reziye m m mèt te mouri pou vwazin nan. Pa serye ditou non. Kòman sa Islande? Ou. Lavi w an je nan bagay madanm moun, lavi w an je, ou pa sipoze, ou se yon ti jèn, jis chèche moun pa w pou fè vi w. Men tankou Islande. Fè avni devan w. M tou prè depi nou pale nan fason sa, se paske nou pa an favè de mwen. Sa vle di, menm si pa egzanp, yon moun te gen mari, e m jis renmen l, se pa nèg li m renmen, se li menm. Non. Si moun nan te renmen w, li pa t ap janm rive leve men nan figi, nan vizaj ou. Se paske moun nan pa vle w, chèche pa w. Yon kalòt pa vle di mwen mouri pou sa, m toujou la. E pou kalòt sa vwazin nan ban m nan, m pa rache pyès mo ansanm avè l. M p ap di anyen. On jou w ap tande aksyon. E w ap tande nan ki fason m ap pran vwazin nan mete anndan kay mwen. Pa pouvwa de kalòt sa. Li vle di yon bagay paske w ap mache pale nan tout katye a ke w ap fè l peye sa, e sa, e sa m tande. Paske l fè w mal. Bon, oke, Islande, sa ka vle di kalòt la fè m mal. Men, imajine w, mete w nan plas mwen. Si w te yon gason ke w renmen yon fi, m vrèman ke lè ou gen santiman pou yon moun, ou mèt te fè kote li te ka fè, w ap toujou nan kò l. Depi w renmen, santiman w ke moutre w renmen l. M kwè ke menm lè ke ou gen yon gason w renmen, ou damou l, w ap toujou jwenn ke ti kè w ap bat pou li. Wè, depi fi a pa renmen w, li p ap janm renmen w. Ou mèt ofri l kèlkeswa sa l te ye a, li p ap janm renmen w. Ou mèt fè sa pou ta fè, li p ap janm renmen w. Waw. Sa m wè pou ou, se jis chèche yon lòt moun. Bon, antouka Islande, e mèsi anpil wi pou konsèy ou, pou kouraj ou tou. Paske m wè nou tout, nou vin rayi m nan katye a sèl pou afè bay Vanessa sa. Mèsi anpil. E de byen w y ap pale w. Mèsi anpil Islande. E de byen, sa pa anyen pou de byen non. Mèsi anpil. Antouka m ale. Semèn sa, ti baba, yo, gade, wè moman sa, ap boule lajan, m boule lajan, m boule lajan. Wè lòt semèn nan la? Sa ye la, mesaj, ok. Wè lòt semèn nan la, gade, 30, 40, 50, 60 mil goud m boule. Bon ti plaj m pral ladann la menm. Yo, ti blada son lòt moun menm. Oh, Junior. Mwen pa m parèt fòm gade. Yo! Sa k ap fèt blòdè? Sa k gen la menm? E pa nan frè m, chak tan on loup menn, ou vin vire nèt nou fè ti shopping menn. Chak jou n fè sa. Ou konprann? Fè ti shopping. E mwen pi mal atè a. Ah, monchè, w ap di pi mal. E ou sa w gen w rantre sou moun konsa Islande? Èske se twò alèz m twò alèz avè w paske kote w wè m rantre sou moun konsa? Se paske m wè danje pou ou wi. Pa ki fason ou wè danje pou mwen? Ou pa konn sa m ap di ak patnè a? Bagay vwazin sa fin simaye nan katye a nèt. Ou pa santi w wont? W ap mouri wi. Men ban m di w Islande, èske se de afè vwazin m ap pale ansanm? Ou konn sa m t ap pale ansanm avèk ti Tankou ou menm fò w gen dinite lè w se yon jèn gason. Nan kisa w pran la Junior? Mande m. L al koze avèk madanm vwazen an nan katye a, madanm vwazen an ba l kalòt, e l di l pral nan ougan pou madanm vwazen an met sou li. Ou menm wi Junior. Islande, ban m di w ti blada, ou rekonèt mwen lontan wi. E fèzè ti dam nan fè pou l al pote fèzè bay vwazin nan wi. Se paske aprè m te pale avè w sou sa w ban m on bwa. Ban m on bwa met sou li, m ap pale w pou byen. Lè w jwenn gason fò w chache moun pa w. Pa pran mari moun, madanm moun. Renmen w renmen m? Ou wè sa m pa vle w non Islande. Ou jwenn mwen ap pale ak patnè a ou pa konn sa m ap di, ou vin rantre foup. Antouka, si l bon pou ou wa wè l. Ou rantre foup. Yo! Monchè pa okipe ti dam nan non menn. Bon sa ka rive paske jan l parèt la vrèman paske nan jan l parèt la m panse ke l on ti jan bizarre vrèman li ta dwe kòmsi bay salye nou avan. Tenten menn. Ti dam nan kote l pase menn pou lè te tande m sèl vwazin nan m wè m renmen nan katye a. Genlè ti dam nan vle m men mwen m pa vle l non. Paske ou zanmi m lontan gon seri de bagay m pa panse ke ka rive w. Kòm m tande l li pale de mo kalòt bagay m pa konn si se vre. Ki pa sa menn, kote nèg kon mwen ka pran kalòt ti blada? Pa di monchè. Kote ki fanm ki pou ta ban m kalòt? Se ti jèn nou ye menn, ou konprann? Kote bagay sa yo te ka rive menn. Si m te gen yon bagay ki te rive m ti blada ou pa konnen m t ap di w sa? Se sa m panse. M panse ke ou te gen dwa di m monchè blada, m gen tèl bagay ki rive m, e gen lè sa m ta Bay m te ka pote konsèy pou ou menn. Monchè antouka ti blada ti dam nan fèm enève ti dam nan vèksem wi menn. Non men Junior ou pa dwe enève menn paske ou konnen konsa li ye mansonj li egziste menn sa ka rive fasilman. Nan kim pran nan katye a nan kim pran nan katye a. Non ou pa dwe etone menn ou pa dwe etone paske mansonj lan li egziste sa ka rive li ka se mansonj mwen ou avèl ki konnen m pa konnen li ka se verite konsa li se mansonj. Bon antouka ti blada. E jis ou konnen nèg yo bat anpil pou m mouri. E pou m pase anba machin tou. M p ap kache w. Ou wè pou jounen jodi a vwazin sa w tande l ap pale m nan. M wè m gen yon ti zye sou vwazin nan tou piti. Men m poko janm rankontre ak vwazin sa pou m di je t'aime menm on jou non. Ou poko janm rankontre l pou di l je t'aime? Janm wè vwazin nan on jou non. Junior, m se yon òm veridik. Ban m verite. Ti blada sou tan men pale tenten. Paske si m di w yon bagay. Banm verite, paske nan jan l parèt la, men kounye a w di m konsa, oh kounye a la ou gen ti zye sou vwazin menm. Ti blada, solèy ap kouche antouka ann kite koze sa tande frè m. Ann kite koze sa. M lage m. Yo, n ap pale. Pa ret la non, wè m te jwenn ou kanpe la, pa ret la. Alèz monchè. Talè talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi. klike sou li, abòne a chanèl la, epi klike sou ti klòch la ki kote l la mezanmi. Abòne, abòne mezanmi. Abòne a chanèl la, ou konprann, m renmen nou, e pou nou n ap travay, alò.